kote grann mwen. Men lè nou fè sa, m pa pè mouri, men m pa ta renmen mouri kite pitit mwen. M pa ta renmen se yon ti jèn ki te ka pitit mwen ki pou ta detwi lavi m pou 1000 goud. M pa ta renmen mouri konsa. Men lè nou fè sa, sa nou fè la? Nou pa ka fè konpetisyon san ke nou youn pa manje lòt. Nou pa ka delivre talan nou. Nou pa ka moutre sa nou ye. Nou pa ka moutre fòs nou. Ou wè tout lòt peyi mèt ap bat kò yo. Y ap leve kò yo frape atè. Ameriken kè pòpòz. Nou pa janm poze tèt nou kesyon. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa, avan menm mwen antre ladann map di nou mèsi paske nou pran tan nou nou abòne ak chanèl la pandan semèn nan, ou menm kap gadem lontan ki poko janm abòne kisa wap tann, map envitew kounya klike sou bouton wouj la abòne, klike sou bouton notifikasyon pou chak video m lage pou pa rate youn nan yo, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè kòm dabitid nap antre nan video an. Yon ekip ti dyòl ble, yon ekip ti kalanbè kanpe pou ba yo opòtinite pou yo fè yon kaka konsa. Bon mwen menm, bon mwen menm se mwen menm Tina Welfeus ki pou ta fè yon pwogram an Ayiti pou m te moutre nou longè koko m. Oh m t ap moutre nou longè koko m. E sa k fè an Ayiti, ou wè an Ayiti nèg mwen koupe an Ayiti, m pa koupe nenpòt ki kaka santi mwen menm. Depi se nèg ou konnen k an Ayiti ki ka kanpe la, ki ka di w konsa, yo te konn konyen Tina, yo te nèg Tina, kwè m si w vle, se moun ki gen bwa dèyè bann yo, moun ki gen grenn lan grenn yo. Ala pou nou di m konsa, nou wè longè mechanste ayisyen? Nou wè longè mechanste ayisyen? Nou wè malpwòpte sa yo, se moun yo ki ka pran hit. Nou wè malpwòpte sa yo, se moun yo ki konnen ki sa k rele polemik. Nou wè malpwòpte sa yo, se moun yo ki konn sa k rele konpetisyon. Si yo pa kraze moun bò yo pa santi yo byen. Si yo pa detwi lavi yo pa santi yo byen. Ala men ti chawony sa yo. Bon mwen menm, m pa bezwen konnen, wè si se mwen menm kòm Blon, wè Blondedy m pap ba nou pwoblèm, bon m vin santi m gon pwoblèm avèk Blondedy kounya la. Non! Nan lavi, tout moun se moun, tout moun pa menm. Fòk mwen pale w, kèlkeswa l te yon chany, kèlkeswa l te yon machann chabon, kèlkeswa l te yon senatè, li te yon prezidan, ou ka frekante tout tip de moun nan lavi w, men fò w limite yo. Fò w limite yo, fò w konn kijan pou w pale avèk yon seri de moun. Fò w konnen kijan, ki konvèsasyon pou w pran avèk yon seri de moun. Fò w konnen ki kote w ka chita avèk yon seri de moun. M ap gade Blondedy pran plezi l. On ekip djòl santi! E mwen di nou gen lougawou anba a. On ekip lougawou, ou konprann sa m di w, ap pran kakòn machwè yo, djòl yo tout santi, ap fè foto. Yes se on atis li ye, li pa ka diskrimine against moun. Men ou se on atis kote ke ou soti nan on pèp ki egri menm pou kaka w kaka ki santi. Ou konprann sa m di w? Menm kaka w kaka ki santi, pèp, gen moun lan pèp la ki egri. Alò, fòk ou kapab konnen ke ou sipoze bòne w paske ou se yon target, sa ke w ye a, sa ke w ap ofri a, anpil malpwòpte sa yo, yo dèyè pran l lan men w, yo vle se yo k pou pase. Men yo bliye lè w te konn, lè w te konn ap manje lafyann nan. Ou konprann sa m di w? Alò kounya la, Pou w di m konsa, tout moun ki vini, moun nan ka vini l vin sipòte w, men, etan ke yon fanm ki entèlijant tankou w, distansye w avèk moun, yon seri de moun. Ou konprann sa m di w? Lè fin ankò tou, yon pwogram konsa, premye kontwòl pou genyen lan zòn nan, premye kontwòl, yow, m ap di nou sa, m ap di nou sa, m pa ka konyen avèk nenpòt ki moun. I just can't. Paske mwen yon pwogram konsa. M yon pwogram konsa m pral fè l. M t ap konyen majistra zòn nan, ki se Wilson Jeudi. M t ap rele tèt nèg chèf swat la. M t ap konyen l. Oke? Lè nèg e kòmandan bim, m t ap konyen l. E m fè w mouton. Bon, men gade. Menm Favonay, chèf gang Favonay la, m t ap konyen l m fè w pwogram mwen byen pase monchè. M pa lan kokorat avèk ankenn zèlvèt mwen menm. M pa lan kokorat avèk ankenn zèlvèt. M pa lan malpwòpte konsa. Tout moun ki vini, ou ap griyen dan w. Pandansetan, se pa di yo di w pou w meprize moun. Se pa di yo di w pou w rejte moun. E pa di yo di w pou w diskrimine kont moun. Yo di w limite w paske ou soti lon peyi kote ke menm koulè po w li pwoblèm pou menm moun ki menm ras avè w la. Ayisyen an diskrimine kont. Li rasis kont menm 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 nasyon avèk li a. Ou rive yon kote la, du fait ke Po fucking nwa. Yon nèg nwa. Chita dèyè yon ofis. Ann pran, ki egzanp m te kapab pran la? Koulè jòn. Malpwòpte direktè bank lan, yon fucking nèg nwa oubyen yon fanm nwè li ye. Men, an nou di ke yon moun ki gen yon po koulè nwa, yon ti jan fonse. Kite m rive. M pa kalifye pou loan nan. M pa gen komès, m pa gen anyen. Lòt la, ki gen ti po nwa rive, se li ap, e mwen y ap bay li, y ap fout kite lòt la. Pandansetan, li menm koulè po avèk direktè bank lan. Men difèt ke po m jòn, l ap ban mwen l. Yo, ou konnen, ou lon peyi kote menm pou koulè w, ou lon spotlight, ou se yon atis, ou te pase mizè, kounye a w ap monte, grangou lan bouda moun yo, Ayisyen lan moman trayi w pou yon ti mamit diri. Ayisyen trayi w pou yon ti mamit diri cheri. Yon pwogram konsa ap fèt. Menas ap fèt. Men mesye DJ Canada m ap di mesye. DJ Canada te rele yon chèf gang lan live. Li fè pwomès. Ou pa ka pran bagay sa yo lejèman. W ap yon atis ou ye. Si w gen zo lan men w. Ou sot an Ayiti, w ap rele Wilson Jeudi. Wi sis mwen menm ou te rele m t ap fout ou an kontak avèk Wilson. Yes! W ap rele Wilson Jeudi. W ap pale a kòmandan swat la. Met yon ti kòb deyò, fè l byen pase. M pa di w pa t peye sekirite, men malpwòpte djòl santi sa yo ap fè w menas menn. E gon ekip konyapis, m ap di nou sa, konyapis sa yo nou wè Miami an. Oh yes yo gen gang vre an Ayiti. Yo gen moun, mwen menm mwen konnen yon seri de moun ke yo gen kontak avèk yo. I know. That's one thing I know. Ki vle di, paske nou wè m la a, nou wè m chita la a, m sou Facebook la, lè m vle pale, m pale, nou panse m pa konn moun. E la m pa konn moun wi mwen menm. E la Ozetazini m pa konn moun wi. Hein? Ayiti m konn moun. E sak fè map di w, m pa konyen a nenpòt ki moun. M pa konyen a nenpòt ki moun. E se fanm mwen ye. Si map regle afè m pou l byen pase, se yon konyen pou m fè map konyen. Men m pa prete koko moun pou m fè l. An, e sa nou fè? Bon mwen, gade, ooh, wè Blondine, shit, m santi menn, m ta kenbe Blondie, m ta kenbe l yon sèl bò machwè, m fout li 18 kalòt. Yon sèl bò machwè m anfle l. Pa di w pa forgive moun. Pa di w pa apresye moun. Se yon biznis women ou ye. Yes w ap monte. Ou wè Trump lan kaka ak moun? Èske w wè Trump lan kaka ak moun? Pandan se tan, li di w l ap make America great again. Men anvan el desann pantalon l li griyen bouda l sou tout moun. Ou avè li, ou pale byen l avè w. Ou pa pale byen de li menm, li ba w kaka. Se sa Trump fè. Ou wè l nan fwote krèk a moun. Ou wè Trump lan, ou wè, ou wè Trump lan kale wès a moun. Hein? Men pandan se, ou wè, ou wè Trump menm pwòp fanmi l li pa nan kaka avèk yo. Ala ou menm, pou di m konsa, ou se yon atis, ou konnen kantite rayiman ke w genyen, ou wè ki chawony anfas ou, epi, ala lejè, tout djòl santi k vini, kanpe fè foto, lougawou vini, fè foto, gangstè vini, hihihihihihihi. Nou serye? Ou se youn nan moun ki ta sipoze tèlman gon sekirite ki tight anndan sa. Menm valiz moun pat sipoze antre anndan valiz non. Moun pat sipoze antre anndan valiz. E mwen menm, sa w wè m di a m fini. E 3 moun wi ki ofri m pou te achte tikè m al Ayiti. M di moman pa pwopis non. M di non, moman pa pwopis. M pap fè l. E wè. Wè gaz la? Gaz la pa antre anndan aswè a non. An nou panse gaz la li rantre anndan otèl la aswè a nou fou. Planifikasyon sa fèt lontan wi. Gaz la gentan anndan otèl la depi anvan oktòb potko konnen si oktòb lafen di mond pa tap gentan fèt anvan mwa doktòb vini lan 2000 lan 2020 an wi. An nou pa konn sa? Oktòb potko nou potko konnen si nou tap viv pou nou te wè mwa doktòb 2020. An gaz la pat gentan anndan an? Gaz la pat gentan anndan an? An nou panse se aswè a la, lan rantre sekirite pral fouye moun, pa gen kaka konsa. Ayisyen trayi w pou yon ti mamit diri. E sa m di, lan moman la a, Ayisyen ap trayi w pou mango fil. Lan moman la a. Ayisyen ap trayi w pou ble. Lan moman la a. Alevwa si w ta fout li poul peyi. Pou l manje demen dimanch la. E pa trayi l p ap trayi w sèlman. Ala kounya la. Bon mwen menm man m pale w. Mwen menm figi di. Mwen menm malerèz bouda chire. Tonnè kraze m. Bon moun sa yo m t ap ba yo defi fè pwogram. Nan kèlkeswa peyi yo ale nan mond lan. M t ap moutre yo koko sa m gen lan mouda m nan, koulè koko jòn sa m, oh m ta, bon se kounye a yo ta pral di m bouzen, paske pitit mwen, m t ap fè koko m kale yo. Oh yes! Aktyèlman la a, ou wè si se mwen menm yo fè sa, m te gentan gen randevou avèk Jovenel lontan. Next kwen m se Jovenel m t ap fè. Epi m ba nou Ayiti pou prizon. M t ap ba nou Ayiti pou prizon. Yes! Pase kwè m si w vle. Jovenel gen dwa pa vle konyen yon seri de kokorat men gen yon moun k ofri l konyen l ap pran l. Menm Martine ap pran. Yes! Just because. M t ap moutre nou. Ou wè Florida? Florida, m t ap, men gon seri de majistra, majistra zòn, m t ap konyen l tou. M t ap konyen Wilson Jeudi. M t ap konyen direktè èpòt la. M ba nou Ayiti kòm pinga. 1 m pa pale avè nou. M pa t ap menm mande nou sa nou fè a la, poukisa nou fè l. M pa t ap menm mande. Bon, bon, mwen Blondy, m t ap kite fanatik yo pale kaka. M t ap kite fanatik yo tankou Tina k ap pale a voye pye. M ap travay pou nou pa anba. M t ap mete presizyon nan mouda nou. M t ap met presizyon nan mouda nou. M t ap montre nou. M t ap ba nou Ayiti pou prizon.